Salye tout moun, se yon plezi pou nou antre lakay ou, nou fè deplasman pou nou kapab vin nan vil Kap Ayisyen. E Kap Ayisyen se yon vil ki gen anpil talan e se youn nan vil tou anpil moun vizite pandan peryòd fèt lan la e nou gen plizyè aktivite ki pral lanse. Men nou gen yon jèn DJ ki pral pale ansanm avè nou sou plato Brand Post, se David Mix Banm Solo. David Mix, kijan nèg ye? Anfòm, anfòm wi, tout bagay anfòm gras a Dye. Di nou non, sa k make prezans ou pa bò isit? Bon, kòm dabitid chak ane, m toujou jwe nan vil la, men ane sa se yon gran premyè pou se mèri a ki deplase m espesyalman. David Mix sòti nan vil Kap Ayisyen, ou di mwens ou de pasaj, di nou èske se nan vil la ke w ap evolye ou menm? Nan vil la m ap evolye. Men depi konbyen tan ke David Mix li menm li ap evolye nan domèn DJ an, mikse mizik, depi konbyen tan ke David Mix ap fè sa? Anviwon prèske 10 an. A ki santiman ke ou fè deplasman jodi an lè lameri te kontakte w, ou di wi, ke w ap pran responsabilite w pou kapab patisipe ansanm avèk yo, di nou a ki santiman? Ak yon santiman de fyète, bagay la ap fèt. M ta santi m malalèz si yon bagay ap fèt lakay m, m pa ka patisipe. Ok, m konprann David Mix. E zanmi entènot, jan m di nou an, nou ansanm avèk David Mix ki pral gen pou l pote plezi pou nou jodi a nan vil Kap Ayisyen. David Mix, si w gen yon konsèy ke w ap voye bay jèn ki nan domèn ou yo, vil Kap Ayisyen, ki mesaj David Mix li menm li kapab voye pou jèn sa? Disiplin, pasyans, motivasyon, epi fikse, epi detèmine, goumen pou rèv yo. Paske mwen menm ki la jodi a, li pa t yon bagay ki osi fasil konsa. Sa vle di se disiplin, epi travay, epi w ap jwenn reyisit ou. Big Star, di nou non, kijan nèg ye? Nèg anfòm frè m, trè anfòm, epi saj, nou la. Ok, jodi an nou wè ou deja devan meri an, a ki santiman ke ou la jodi an? Bon, m santi m kontan, e m santi m trè fyè anpil paske se nan vil mwen, se la m fèt, e m se yon jèn atis k ap evolye nan vil la, se animatè Big Star, sa fè m yon plezi pou m la nan vil mwen e pou m patisipe avèk moun nan vil la. Kisa ou prepare pou moun yo, avèk ki DJ ou pral anime jodi an? Bon, mwen menm se animatè DJ David Mix banm solo, so m santi m kontan e pou m ba moun yo yon plezi ki vrèman klas, ke yon bagay yo pa t panse. E paske moun yo k ap renmen m e m renmen yo. E nou konnen rabòday li menm, gen anpil diskriminasyon, gen moun ki wè rabòday la yon lòt fason. E ou menm ki animatè, kijan w konprann sa lè y ap diskrimine sektè sa, e tandans sa di, e kijan w konprann sa ou menm antanke animatè? Bon, sa m ka di, rabòday la, espesyalman gen moun ki pran l mal, dabò jan yo te konn ap itilize l deja, men kanmenm pou nouvote ki vini nan rabòday la, espesyalman Tony Mix, Andy Beat, espesyalman David Mix banm solo, pou sa nèg sa yo pote nan endistri e rabòday la, m panse sa yon lòt bagay li ye. Bon, kanmenm moun yo te konn pran l mal oparavan, men m panse se pa yon bagay ki mal ditou. Se yon bagay dèfwa nan rabòday la gen mesaj pozitif ki vrèman pote ladan. Ok David Mix, e nou konprann jan w di l lan. E men nou toujou, ou se animatè, èske nou fè preparasyon pou jan de pwogram sa yo? Tankou m konn wè DJ Annick lanse yon beat, oubyen m kapab di DJ a lanse yon mizik, menm kote a nou menm nou gentan jwenn slogan ki akòde ansanm avèk enstrimantal sa ki lage. Di nou non, èske gen yon preparasyon ki fèt de baz oubyen èske se enpwovizasyon? Dèfwa, sa depan de milye a, m pa kache di w. Yon animatè ki vrèman pwofesyonèl, si l parèt nan yon lekòl, gon jan pou l jwe. Gen seri de bagay li pa ka di, tankou la nou nan fèt Okap, gen seri de bagay nou pa ka repete. Ou konprann? Sa depan de milye a. Milye a, ou gade milye a, epi w jwe selon milye a, ou pa konprann? Tankou la fèt Okap, se pou jwe, pou fè majistra a plezi, pou fè moun Okap plezi dabò, paske ou pa ka vin jwe la pou w ap repete dè sotiz epi ki pa nan ritm moun yo. Ok, e yon dènye mesaj ke w ap voye pou fanatik ou yo oubyen pou chak moun ki pral gade videyo sa, avèk moun tou k ap vin enjoy nan vil Kap Ayisyen pandan peryòd fèt la, ki mesaj li ye? Sa m ap di fanatik mwen yo, dabò e nou l ye, e pa yo. Ou konprann sa eslogan m. Epi just focus toujou sipòte animatè Biggy Star sou tout paj yo, sou tout platfòm yo. Tcheke animatè Biggy Star, nèg Okap la, ou konprann? Epi sa m ap di nou, jenès parèy mwen yo, just chwazi yon bagay pou nou fè. E pa sèlman nèg la, gen nèg ki atis ki pa chwazi yon lòt bagay pou l fè, ou pa de atis la. Chwazi yon lòt bagay pou nou fè, just, epi tout fanatik mwen yo ki sot konpoze nan egzamen bakaloreya, ou konprann? M swete nou siksè. Biggy Star renmen nou, m ap toujou pote nouvote. Biggy Star David Mix ansanm, n ap pote bèl bagay pou nou, n ap travay pou nou pote nouvote pou nou.